Salut les amis! Jodi a mwen vin pote yon jupe pou nou ki se yon jupe à découpe. Jupe ki à découpe sa, son de, li gon plis, son jupe ki gen yon plise anba l. Nou wè ti modèl jupe la, m pa fò nan fè desen. Ok. Men ti modèl jupe la epi anba jenou an son plise. Kòman nou pral fè jupe sa, si n ap analize l, se menm patwon jupe nou abitye fè, menm patwon jupe de baz la. Men jupe sa, pou m byen di nou, se pa yon jupe long li ye, se yon jupe kout. Kounye a la, se patwon de baz la nou fè, nou fè li ak longè jupe nou pral n ap bezwen an. Ak longè n ap bezwen jupe nou an. Piske pa m nan se yon jupe kout, longè jupe pa m nan se 44 santimèt. Sa vle di nou gen dwa travay nan nenpòt size nou vle, longè jupe lan li 44 santimèt. Pou nou fè jupe a dekoup la, nou gade ki bò dekoup la ye. Ou wè zòn sa la, kote nou wè gon ti jan pi won an, se hanch lan. Sa vle di dekoup la li pi ba hanch lan. Ou wè, sa vle di dekoup sa li sou tèt jenou moun nan. Men hanch lan, dekoup lan sou tèt jenou moun nan. Ebyen, lè nou fè patwon nou an, nou ale nou trase jupe nou an, longè 44 santimèt. Kounye a n al chèche wotè jenou an. Se di kounye a lè w ap fè, lè w ap pran mezi moun sa, piske dekoup la li se anba jenou an, sa vle di ou pral chèche ki wotè jenou an ye pou w ka konn kote ou pral mete dekoup ou an. Wotè jenou an li egal a 30 santimèt. Ou soti nan tay la, ou rale 30 santimèt, ou soti nan tay la, ou rale 30 santimèt, ou gon liy dwat. Sa se wotè jenou, kote m mete sizo m nan la. Rès sa ki anba, se rès longè jip la lè nou retire jenou an ladan l. Sa mete la rès jip, epi la se wotè jenou. Nou wè m mete yon sèl pens la nan devan. Nou toujou konn abitye mete 2 pens. Kounye a la nou fin fò nan konn fè jip, nou kapab fè jip nou avèk yon sèl pens 3 santimèt. Longè ap 10 devan, nan do a longè ap 12. Sa vle di nou gen dwa fè yon sèl patwon an, lè n ap fè do a, nou jis desann pens nou an de 12, de 2 santimèt anplis. E aprè sa, se menm bagay yo, menm sa nou te aprann nan. Kounye a la nou konnen longè jip 44 santimèt, nou gen otè jenou nou ki se 30 santimèt. Lè nou fin koupe 30 santimèt la, nou monte sou liy nan, nou ba l yon asouplisman 1 santimèt pou anba l ka gen fòm. E patwon sa nou trase a, nou trase patwon de baz la, men nou pa sòti de 5 santimèt, menm jan lè n t ap fè evaze a. Nou rantre menm jan nou t ap fè jip fizo a. Nou rantre de 5 santimèt, nou asoupli l. Kounye a la nou pral detache sa nan jip la. Nou gen bout anlè sa nou pral poze pou nou tou jwenn anlè jip nou an. E nou gen rès jip la, bout anba ki se rès jip la, ki longè rès jip la lè nou retire l, nou wè longè rès jip la egal a 14 santimèt. Se rès jip sa kounye la, avè l nou pral fè plise a. N ap bezwen konn ki kontou rès jip la ye. Kontou rès jip la, se wè lè w ap mezire l, ou soti a santimèt ou, w ale w fè tout koub la jan l ye a. Ou pa ale tou dwat non, w ale konsa. Paske lè w fè ti koub la, li vin pli long. Kounye a la nou pral trase, nou pral trase patwon nou, epi nou sonje lè n ap fè jip plise, pou nou jwenn plise a, pou nou jwenn pli an, se kontou an, sa vle di rès kontou jip la, sa se rès la, se li, lè nou mezire li ba nou 24. Piske se sou yon ka n ap travay, nou konnen lè n ap fè plise, se tout kontou an n ap bezwen, se rès jip la, se kontou an, rès jip la, li se ba l 24, nou pral miltipliye l pa 4. Kounye a la nou prale pou n fè pratik, epi n ap wè kòman mwen fini reyalize jip la. Mwen rete pou m fè yon jip ki ansanm avèk nou, epi pou nou analize, epi apre sa pou nou kòmanse nan fè kòsaj, pou nou fè wòb. Pa bliye, se sou YouTube n ap jwenn jip yo. Sa yo se eksplikasyon, men teyo e pratik lan se sou YouTube. Ale sou YouTube, klike Jo Haute Couture, epi n ap jwenn tout kou yo de 0 jiska kounye la. À tout à l'heure.